Hello everyone, mèsi paske nou vini sou Queen Nadège Channel. E jodi a nou pral montre ou yon bagay trè trè enpòtan nou ka fè avèk po manje yo, ok? Po manje yo, yo ka sèvi pou nou kapab nouri pye plant yo. Nou pa blije mete yo nan sachè pou nou voye yo jete nan lari, pou n al sal lari kote nou rete. Nou ka sèvi avèk po manje yo, tankou po yanm, po patat, po pistach, kèlkeswa sa w wè, mwen gen po pistach lan la, mwen kale li, mwen mete l anba pye kowosòl la, ok? Wè, mwen kale la, m pral montre nou, mwen kale po anana a, enhen, po anana a, po mayi a, mwen kale li, mwen mete li anba pye bwa, mwen bare avèk wòch, wè. Epi mwen mete po manje yo anba pye bwa a. Li sèvi pye bwa a kòm angrè pou nouri pye bwa a. W a pral wè jan ti pye mang batis sa a, se yon ti pye mang batis tou piti. Mwen ka kanpe, mwen ap keyi mang, mwen pa achte bagay mete ladan li. Men, wè, si w gade, w ap wè mang la gentan ladan li. Li gentan gen plizyè mang ladan l. Ka li gentan ap fè mang, ok? Gade pou nou wè. So sa vle di, nou pa oblije, nou ka sèvi avèk menm fatra ke nou fè a, menm sa ke nou, po manje ke n ap manje a, nou ka sèvi avèk li pou nou nouri latè, pou nou nouri plant yo, pou nou kreye bon bagay pou anviwònman nou. Epi, lè nou fin plante pye bwa a, tankou mwen di nou, jodi a se premye me, se fèt di travay, mwen ta renmen nou chak panse a plante yon pye bwa. Yon pye bwa k ap ede nou sòti, k ap ede nou pwoteje tè nou an. E pa pye lila mwen di nou, yon pye fwi, yon pye anana, yon pye kowosòl, yon pye kachiman, yon pye, menm te mèt se yon ti pye bazilik ou plante devan pòt lakay ou, ou ka mete l nan yon ti po, nan yon ti bout galon ke w pa sèvi, ou ka koupe bout galon an, ou fè ti tou anba l, ou mete ladan l, ou plante yon ti plant. Kreye, plante yon bagay. Mwa me a, tout mwa me a, se mwa pou nou kreye. Se mwa pou nou travay. Nou ka fè yon bagay. Nou ka fè, nou te fè deja, nou ka fè ankò. Wè mwen, mwen sot wouze plant mwen, mwen sot wouze pye kowosòl mwen, wè li chaje dlo. Malgre sa, mwen fenk, wè menm, mwen sot plant, pa gen kesyon ou nan peyi etranje, ou gen dwa met gan si w vle, ou gen dwa pa met gan si w vle. Mwen vle konekte avèk latè, so mwen pa deside met gan, mwen deside mache pye atè. Mwen deside rete pye atè pou m kab konekte m avèk lanati, paske se sa m renmen, ou pa oblije fè menm jan avèk mwen. Mwen ankouraje nou sèlman plante, plante, wouze pye bwa yo. Lè nou gon ti tan, nou pa oblije wouze yo chak jou. Gen, e pa plant yo pa oblije, e pa tout plant yo ki mande dlo chak jou. Men si l piti, tankou pa m yo, yo pa piti. But, yo, lè yo, si yo piti, ou ka toujou wouze yo, ok? Ou ka toujou wouze yo. Zanmi, ann ale, ann nou plante yon bagay, ann nou fè yon bagay, ann nou chanje anviwònman nou an. Nou ka fè mye ke sa, wè? Nou fè l deja, wè? Wè? Nou fè l deja, guys. Nou ka fè l ankò. Wè ti pye sa? Mwen sot ba l tè. Wè? Mwen sot ba l tè, yon ti pye. Wè kòman l ap ouvè kò l? Èske w wè? Sa se yon ti pye chadèk. Yon ti pye chadèk li ye. Mwen te achte li, mwen plante l, wè. Mennen. Yon ti pye chadèk. Mwen fenk plante li la, wè, l ap ouvè kò li. Hein? Ok? Mwen sot ba l dlo. Ok? Men la ankò, mwen plante yon ti pye mang. Jodi an la. Mwen plante yon ti pye mang. Mwen fenk ba l dlo la, mwen plante li. Ok? Ouvè kò l, l ap ouvè kò l la, gade non bon solèy ap frape li la. Epi l fin pran dlo, li plante. Ou menm tou, wè, mwen gen bagay anana mwen la. Anana ou manje a, koupe l. Wè sa la? Mwen, sa mwen, lè la, mwen pral plante yo. Anana ou manje a, ou ka replante tèt la. Koupe tèt la, plante l, pa jete l. Ou yon ti pye zoranj kote li chwazi pou l leve. Hein? Hein, paske li renmen frechè, sa w di. Ou ka fè sa tou, cheri. Ann ale, ann ale. Ann al plante, ann al motive yonn lòt. Ann nou plante, ann nou rebwaze Ayiti. Nou ka fè sa nan anviwònman nou, kèlkeswa kote nou ye. Ann motive lòt moun yo ki nan peyi nou an. Si nou deyò, ann motive moun ann Ayiti yo. Montre yo pa gen anyen ki pi serye, kèlkeswa kote w ye a. Si pou mizerab, w ap mizerab. Si pou ere, w ap ere. Kèlkeswa peyi w ye a. Kote w ye a, bat pou pran swen l. Pa dekouraje, oke? Ann ale, mwen renmen nou tout. Ann fè bèl avèk peyi nou. Ann fè bèl avèk tèt nou. Konsa, y ap respekte nou. Oke? Bòn joune, lanmou ak respè pou nou tout. Mwen renmen nou tout. Mèsi paske w vin sou Queen Nadège Channel.